Laprès pale, ekrit e televize. Lansanm kòlèg palmantè oubyen depite ki te la yo. Ou te manke denonse Martelly nan deriv li yo. Mwen gen flè k ap voye pou ou la, prezidan. Lè m ap tande kòlèg Wencesclas, m ap tande kòlèg Melius, sa ban m kè sote wi, prezidan. M pa vle pa pran yon deklarasyon m tande yo di m ou fè, ou di si prezidan Martelly respekte angajman l, ou prèt pou fè yon sakrifis patriyotik. M pa fin si se sa w te di. Se sa m tande, m pa konnen. Ebyen prezidan, ti pawòl senatè Wencesclas yo, yo vle mennen w nan yon chimen. Pa pran nan chimen sa a. Okontrè, okontrè, m pa ta swete nou jwenn yon okazyon ankò konsa pou n pa poze pwoblèm kòripsyon ki anndan peyi an, pou n pa poze pwoblèm deriv prezidan an, epi kounye a nou vin fè yon eleksyon, men nou jwenn yon antant pou biwo a tounen. Okontrè prezidan, nou mande ou kontinye ba pèp la enfòmasyon, kontinye mete prezidan an nan sitiyasyon pou nasyon an konnen sa l ap fè kòm deriv anndan peyi an. M pa kwè fòmil kòlèg Wencesclas di an se li ki bon. Pou mwen menm, nan bò kote nou an, pou m kontan lè w bay diskou yo, il fo ke li reflete sa k ap pase anndan Palè Nasyonal. Nou nan yon moman spesyal nan vi demokratik la.